Pou n ka genyen nouvo Ayiti leve, inovasyon, inite ak espwa. Se tan nou, se ekip nou. Nouvo Ayiti, vizyon 2075. Lè m fin fè de bagay sa yo, m pral fòme ekip mwen. Daniel Supplice, yon sosyològ, pou ede m a konprann sosyete ayisyèn nan, pou ede m a konprann konpòteman. Alò mwen m gen yon metriz nan domèn konsèy sikoloji e m gen yon doktora nan domèn nan ekip mwen. M ap bezwen Muscadin. Muscadin ba nou yon modèl la ki montre ke lidèchip rejyonal ka mache nan peyi a. Alò m t ap retire Muscadin nan ilegalite, m mete l nan yon kad legal. M konnen Muscadin ap fè yon bann bagay la ki pa legal, men m konprann sikonstans ki fè l ap fè l yo. Donk sa m t ap fè kounye la, m t ap mete l nan ekip la, m vin fè l legal, epi kounye la pou l kapab ede m nan lapolis la. Minis jistis mwen, m ap bezwen Mèt Patrick Gilles. M tande Mèt Patrick Gilles k ap pale de lwen. Mwen renmen l, m apresye l, mwen konprann, m apresye entèvansyon l. Misye se pòt pawòl Guy Philippe, pòt pawòl Guy Philippe nan pati fren an. Moun sa yo, se moun ki renmen peyi yo, se patriyòt ke yo ye. Mwen t ap mete l nan gouvèneman m nan kòm minis de la jistis. Ah, kòman nou ye? Kite mwen di nou byenveni sou chanèl nou an de Doktè Frantz L'amour Show. Se yon plèzi pou nou ansanm jodi a. Jodi a m pral antre nan yon si, yon fwa ankò si. Si j'étais le président d'Haïti, kisa m t ap fè? Je rétablirai la sécurité dans tout le pays. Pwen final. Si m te prezidan peyi a, m t ap retabli sekirite nan tout peyi a. Mwen t ap mete fen ak banditism, gang ak kòripsyon. E m pral esplike w kòman m t ap fè sa. Si m te prezidan peyi a, ma première mission serait de rétablir la sécurité. Premye bagay m t ap fè. Ou konn poukisa? Paske oken peyi pa kapab devlope dans la peur. Pa kapab gen libète san lòd. Pa ka gen pwogrè san stabilite. Pa de dignité sans justice. Jodi a Ayiti est paralysée. Sitwayen yo pè sòti, timoun yo pè al lekòl, antreprenè yo fèmen tout biznis yo, gang yo enpoze lè lwa la où l'État a disparu. Men kite m di w sa, le chaos n'est pas notre destin. Se pa desten nou sa. Zansèt nou yo te bat Napoléon, se pa pou nou te vin tounen esklav banditism. Si yo te libere nou pa kouraj yo, nou menm nou kapab libere peyi nou anouvo pa la discipline, la justice et une nouvelle force nationale. Donk sekirite se yon fondman, bon m pap di se yon fondman, est le fondement de la renaissance nationale. San sekirite pa gen renesans nasyonal. Un pays sans sécurité est un pays sans avenir. Nou pa gen nil pa nou prale si nou pa gen sekirite. Si pa gen sekirite, pa gen lekòl, pa gen komès, pa gen touris, pa gen lapè. Se poutèt sa, si j'étais le président d'Haïti, je ferais de la sécurité nationale la priorité absolue de mon mandat. E pou retabli sekirite nan peyi a, kòman m ta pral fè sa? M pral esplike nou kòman m pral fè sa. Mwen genyen 2 dekrè m t ap pran e m t ap fòme yon ekip. Anvan m antre nan etap kisa m ta pral fè yo, nan preyanbil gouvènman m nan, m t ap pran 2 dekrè epi m t ap fòme yon ekip. M pral ba w kèk non nan ekip la m t ap mete. Oke. Moun sa yo m chwazi yo pa konpetans yo, eksperyans yo, prèv ke yo fè nan sosyete a. Men se pa moun mwen vrèman konnen non, men m tande yo nan emisyon yo fè entèvansyon yo, m gade yo de prè epi m wè yo t ap fè bon moun, yo t ap fè bon, yo t ap jwe bon wòl nan gouvènman m nan pou peyi a. Donk si w retire CPT a la, ou mete Doktè Frantz Lamour kòm prezidan, avèk 2 dekrè sa yo m pral pran, avèk ekip sa m pral fòme a, epi plan m pral pataje avèk nou pou sekirite, peyi a ap gen sekirite nan yon ti tan tou kout. Ok, ki dekrè m pral pran? Premye dekrè m pral pran, m ap pran yon dekrè pèn de mò. Pèn de mò. Si prezidan k pral monte a, alò se mwen menm, wi, si m ta prezidan, m moute o pouvwa, premye dekrè m t ap fè se yon pèn de mò. Pèn de mò pou si mwen menm kòm prezidan mwen vòlè, mwen trayi peyi a, pou yo pann mwen an piblik. E pèn de mò sa l t ap tou pou tout wo fonksyonè nan gouvèneman m nan e pou tout moun ki jwe yon wòl nan administrasyon leta. Depi w vòlè, ou trayi souverènte peyi a, enben, ou tou mouri. Nan Jenèz, mwen aprann ke lòm p ap gen krent pou yo pa fè sa ki mal si yo pa konnen gon pèn de mò k ap tann yo. Bondye te di avèk Adan, lejou w manje l, w ap mouri. Fòk nou gen lwa ki di lejou w trayi peyi sa, lejou w vòlè nan peyi sa, w ap mouri. Lejou w antre nan kòripsyon nan peyi sa, w ap mouri. Donk se premye dekrè m t ap fè. Kisa w panse de dekrè sa? Gang, si w pa vle chanje fizi w depòl, pèn de mò. Gang, kòmanse nan gang ki bay lajan yo, gang k ap bay estrateji, gang ki nan leta, gang ki sou teren an k ap egzekite lòd yo, pèn de mò. Amwen ke w kite metye sa. Dezyèm dekrè ke m t ap pran, se dekrè ki ban m otorite pou m refòme lame ak lapolis. Pou m refòme lame ak lapolis. Lè m fin pran dekrè sa yo, ok, lè m fin pran dekrè sa yo, pou m ka genyen nouvo Ayiti leve, inovasyon, inite ak espwa, se tan nou, se ekip nou, Nouvo Ayiti, Vizyon 2075. Lè m fin fè 2 bagay sa yo, m pral fòme ekip mwen. Nan ekip mwen m pral fòme a, moun sa nou wè sou ekran an la, li pa ka pa nan ekip mwen. Se pa yon moun mwen rekonèt non. Se pa yon moun mwen rekonèt, men se yon moun mwen wè de lwen. Pierre Antoine Louis, diplomat Pierre Antoine Louis. Mwen apresye li pou klèvwayans politik li. Yo te rele l pou l antre nan konsèy ki pou t al fè demach pou genyen pwojè konstitisyon pou referandòm e dot. Li te gen yon klèvwayans politik ki te yon sajès ki te gentan montre l sa p ap mache epi l di l p ap antre nan bagay konsa. Lè m tande l ap pale, li pale tankou yon patriyòt e l pale tankou yon nèg ki gen otorite. M tande l ap fè yon seri de deklarasyon, deklarasyon sa mache nan san m. Donk m t ap bezwen l pou minis enteryè oubyen minis enteryè tirè jeneral lame, nouvo lame m pral fè a. M pral di nou ki lame m pral fè. Donk m t ap bezwen diplomat Pierre Antoine Louis. Ok? M t ap bezwen diplomat Pierre Antoine Louis. M t ap bezwen nan ekip mwen Daniel Supplice, yon sosyològ, pou ede m a konprann sosyete ayisyèn nan, pou ede m a konprann konpòteman. Alò mwen m gen yon metriz nan domèn konsèy sikoloji e m gen yon doktora nan domèn maryaj ak fanmi ak konsèy sikoloji. M t ap teke afè sante mantal la, afè sikoloji pèp la, men kanta pou sosyoloji pèp la, m t ap chèche yon sitwayen tankou Daniel Supplice pou l eksplike m, daprè etid li, kòman l wè sosyete ayisyèn nan, kòman l wè konpòteman politisyen ayisyen yo. Se pa moun mwen rekonèt. Mwen mete non moun sa yo pa konpetans yo. Paske mwen m pa nan kesyon de diskriminasyon. Depi w konpetan, w gen karaktè, w ap nan gouvènman m nan. M t ap bezwen yon istoryen tankou Michel Soukar. Ou pa ka fè yon peyi non si w pa konn istwa peyi w byen. Kòm li vèse nan domèn sa, se branch li. E ansyen pwofesè m tou wi, nan Lucien Hubert, lè m te nan filo. Donk, m t ap bezwen l nan ekip mwen. M t ap bezwen l nan ekip mwen. Pou nou pale de istwa peyi a, pou erè ki te repete, te fèt anvan, pou m pa repete yo. Pou l di m kòman ameriken, sa ameriken te fè, nèg ki te pase yo, sa yo te fè, kòman yo te fè pou m ka ale konseye li, paske ou bezwen yon istoryen bò kote w pou konseye w, li t ap nan gouvènman m nan, nan ekip mwen. M ap bezwen Muscadin. Muscadin ba nou yon modèl la ki montre ke lidèchip rejyonal ka mache nan peyi a. Alò m t ap retire Muscadin nan ilegalite, m mete l nan yon kad legal. M konnen Muscadin ap fè yon bann bagay la ki pa legal, men m konprann sikonstans ki fè l ap fè l yo. Donk sa m t ap fè kounyela, m t ap mete l nan ekip la, m vin fè l legal, epi kounyela pou l kapab ede m nan lapolis la. M ap bezwen Idner Réby. M p ap chwazi Idner Réby pou pozisyon politik li. M ap chwazi l pou konpetans li, pou ekspètiz li nan lame, disiplin li, fòmasyon li. Misye se yon teknisyen, yon teknokrat. M ap pran l pou konpetans li sou Privè, bay Privè kredi a nan eleksyon li te fè pou Jovenel te kapab vin prezidan an. Kominote entènasyonal di li p ap bay lajan, yo fè eleksyon avèk lajan peyi a, e Himner Réby te jwe yon gwo wòl nan etabli sekirite pou eleksyon an fèt. Donk m ap bezwen yon moun tankou Himner Réby. E pa pou pozisyon politik li, men antanke moun ki gen konpetans. Ok. M ap bezwen yon moun tankou Dominique Dupuy. Ok. M ap bezwen yon moun tankou Dominique Dupuy nan domèn diplomasi. M bezwen chita pale ansanm avèk li pou l ka fè m konprann kisa l konprann de diplomasi ayisyèn nan. Kijan nou kapab gen yon diplomasi divèsifye ki respekte souverènte peyi a. M t ap ba l politik mwen, m t ap ba l vizyon mwen. Epi m wè si l te ka nan ekip mwen ansanm. M ap bezwen moun tankou minis jistis mwen, m ap bezwen Mèt Patrick Gilles. M tande Mèt Patrick Gilles k ap pale de lwen. Mwen renmen l, m apresye l, mwen konprann, mwen apresye entèvansyon l. Misye se pòt pawòl Guy Philippe. Pòt pawòl Guy Philippe nan pati fren an. Moun sa yo se moun ki renmen peyi yo, se patriyòt ke yo ye. Mwen t ap mete l nan gouvèneman m nan kòm minis de la jistis. Ok. Ou wè vizaj mèt la? Alright. Sa e kèk moun ki t ap nan ekip mwen an. M pa ka ba w tout non yo. Ok, m pa ka ba w tout non yo. Alò m ap reve. M ap reve wi. Se reve m ap reve wi. Fò m reve, pa vre? Si w pa reve, w p ap kapab fè ateri yon lè. Fò w reve. Pa vre? Fò w reve wi. Fò w reve. Ay modèl nou Jean-Jacques Dessalines, Henri Christophe, Toussaint Louverture. Ay modèl nou pami les héros. Ok? Donk, ki premye bagay ke m t ap fè nan politik ke m ta pral aplike? Kreye lame de Dessalines. M t ap kreye yon lame de Dessalines ki t ap tounen le bouclier du peuple. Lame de Dessalines sa a, l ap konpoze de 50 000 òm e fanm. Mwen t ap pran yo nan, m t ap pran yo nan 5 gran rejyon peyi a. M ta pral regwoupe 10 depatman peyi a an 5 gran rejyon. Gran Nò, kapital li ap Okap, Gran Sid, kapital li ap Okay, Tibiwon, Penensil, kapital li ap Jeremi, Sant Latibonit, kapital li ap Hinche, e nou genyen Lwès, kapital li ap Pòtoprens. E lè tout sekirite fin etabli, m ta pral kreye yon vil entèlijant nan Plato Santral. Yon vil modèn, yon vil entèlijant nan Plato Santral. Oke? Donk, se sa m t ap fè pou kòmanse. M ap kòmanse avèk kreye lame de Desalin. Oke? Èske nou avèk mwen? Li t ap yon ame modèn, li t ap fòme sur les principes du patriotisme, de la discipline et du service. Oke? Misyon li se dezame e netralize les gangs nan lari a, dans les affaires et le gouvernement. Gang ki nan biznis yo, gang ki nan gouvèneman yo, gang ki nan lari yo, dezame yo. E premye bagay li t ap fè, li t ap sekirize les infrastructures stratégiques, tankou pò, ayewopò, bank, dwàn, wout nasyonal. Se yo menm ki t ap sekirize enfrastrikti estratejik sa yo. Ok. Lòt bagay ankò li t ap fè, yo t ap pwoteje le pèp contre la terreur et defann la souveraineté du pays contre toute ingérence étrangère. Yon diplomat ap fè frekan nan peyi a, nou mete w deyò. Respekte nòm diplomatik yo. Li t ap siveye e prevni la corruption au sein de l'État. Donk, m ap bay lame Desalin nan priyorite sou lapolis. Ok. Donk, chak sòlda de lame de Desalin, yo t ap resevwa yon fòmasyon militè, sikolojik e moral e menm istorik. Pou yo konn istwa peyi a. Ame sa a, li t ap 100% ayisyèn, san depandans etranjè. E li t ap pote sèman pou sèvi le pèp par le pouvoir. Se pa pouvwa l ap sèvi, se pèp la. Li t ap sèvi avèk Ayisyen ki ann Ayiti e Ayisyen militè ki aletranje pou vin fòme moun sa yo pou mwen, pou nou gen yon lame Desalin ki 100% ayisyèn. Egzanp, nou gen Izrayèl, pa egzanp, ki te konstwi yon nasyon fòt gras a yon ame sitwayèn. Nou bezwen yon ame sitwayèn. Nou kapab fè mye. Nou bezwen yon ame espirityèl e nasyonal. Lame de Desalin. Dezyèm bagay ke m t ap fè, refòme lapolis nasyonal Dayiti. Ok, refòme li. M t ap refòme l. Paske lapolis ki la, se pa Ayisyen ki fè l. Se lapolis etranje fè pou nou. E sa fè yo toujou ap pran lòd nan men etranje. PNH la t ap toujou rete yon fòs esansyèl, men li t ap travay an kowòdinasyon dirèk avèk lame de Desalin. Chak komisarya t T ap gen yon sant miks PNH Ame de Desalin. Ofisye yo, yo t ap peye pi byen, nou t ap pi byen ekipe yo, ok, e siveye yo pou yo evite lakòripsyon. Rejyon yo t ap genyen de kòmandan konjwen pou yo ka aji rapidman e efikasman. Donk, polis la t ap pwoteje sitwayen yo, pandan ke lame a, l ap libere tèritwa yo. Ay, dezyèm bagay m t ap fè. Twazyèm bagay m t ap fè, m t ap demantle lè gang avèk entèlijans e aksyon sible. Gang yo, yo pa envensib, men gon bagay yo fè byen, ils sont organisés. Donk pou venk yo, pou bat yo, il faut une stratégie d'intelligence totale. Fò gon strateji d'entèlijans total, si se pa sa, ou p ap ka bat yo. Ok? Donk m t ap kreye une direction nationale de renseignement de l'armée de Dessalines ki ap gen pou misyon pou katografye les zones rouges, suivre les flux d'armes, de drogue et d'argent et remonter jusqu'à leurs financiers dans le secteur privé et l'État. Donk, Direction nationale de renseignement de l'armée de Dessalines ke m t ap kreye a, li t ap fè foto zòn wouj yo, kote moun pa ka pase yo. Epi, swiv ki kote zam yo ap sòti, ki kote dwòg yo ap sòti, ki kote lajan yo ap sòti, rive ale nan sektè prive a ak Leta. Pa egzanp, an Kolonbi, les cartels ont été démantelés en suivant la trace de l'argent. Depi w trase lajan an, se sa yo te fè an Kolonbi wi. Yo trase kote lajan yo sòti pou yo demantle katèl yo. Donk nou bezwen trase kote lajan ap sòti pou alimante gang yo. Kote zam yo ap sòti. Kote dwòg yo ap sòti. Kote moun k ap fè trafik ògàn ap sòti. Donk Ayiti dwat aplike la menm lojik, menm lojik Kolonbi a, avec le courage de nommer les coupables, même s'ils sont puissants. Ok? Menm lè yo pwisan, fò n nome yo. Katriyèm bagay m t ap fè, derasine lakòripsyon nan gouvèneman an, nan mond biznis lan. Le banditisme commence au sommet. E pa nan lari a, e pa nan Matisan, nan Kwadèboukè, nan Kafou banditis kòmanse, li kòmanse anlè. Donk m t ap kreye une brigade anti-corruption de l'armée de Dessalines ki t ap gen pou manda pou exécuter les ordres du Tribunal populaire de la nation. Donk yo t ap gen dwa arete tout ansyen prezidan, minis, antreprenè ke yo rekonèt koupab, ki detounen fon piblik. Egzanp, les richesses volées par les dirigeants seraient saisies et réinvesties dans l'éducation, la santé et l'économie locale. Ou wè m di lekonomi lokal, sa vle di m kwè nan yon ekonomi rejyonal. Donk fòk nou pran lajan sa yo ke yo te vòlè depi nan 1986 pou rive jodi a, pou nou mare vakabon yo vòlè lajan peyi a, e pou nou sèvi avèk lajan sa pou nou envesti yo nan edikasyon, nan sante, nan ekonomi rejyonal. Ayiti dwe monte, montre ke lalwa, lalwa est plus forte que les titres. Kèlkeswa tit ou te genyen an, prezidan, senatè, fò nou montre ke lalwa pli fò ke sa. Ok? Pli fò ke sa. Senkyèm bagay ke m t ap fè, m t ap reyentegre lajenès atravè la fòmasyon militè e sivik. M t ap rantre jèn yo nan aktivite peyi a, nan fòmasyon militè e sivik. Ok? Lame de Desalin, li t ap tounen yon lekòl, yon lekòl de sitwayènte. Chak jèn ki gen laj 18 a 35 an, yo t ap aprann la discipline, les métiers techniques et une identité et un drapeau. Yo t ap gen yon idantite, ideyal revolisyonè. Ok, yo t ap gen pwofesyon, metye teknik pou nou tire jèn yo nan lari a. Olye pou nou pè jèn yo kòm ansyen, nou t ap ba yo yon misyon, yon idantite, yon drapo. Paske yon jèn ki fòme e onore, l ap tounen yon pwotektè pou peyi a, li p ap yon predatè. Sizyèm bagay ke m t ap fè, sizyèm bagay ke m t ap fè pou mete sekirite nan peyi a, m t ap sekirize lè fwontyè, pò e resous nasyonal. M t ap mete tout fwontyè yo an sekirite, tout pò yo an sekirite, tout resous nasyonal yo an sekirite. Zam yo ak dwòg yo k ap detwi peyi nou an, yo antre ki kote? Nan pò yo ak fwontyè yo. Nan pò yo ak fwontyè yo. Donk, lame de Desalin, li t ap kontwole lè pò maritim avèk scanners e kamera. Pa gen bagay manyèl ankò. Fwontyè yo avèk dwòn e rada. Zòn minyè yo e forestyè yo, yo t ap, lè sa n t ap stope piyaj ilegal k ap fèt nan peyi a pou rantre lajan nan peyi a. Ha, ou tande sa m di w la? E sizyèm bagay m t ap fè, m t ap sekirize lè fwontyè pou Sendomeng pa pran piyaj sou nou menm, pò, resous nasyonal, lèzam e lè dwòg ki detwiz notre peyi ant pa lè pò e la fwontyè. Donk si w ap fè sekirite nan peyi a, premye kote pou bloke, pou sipèvize se pò ak fwontyè yo, dwàn yo. Ok. Donk pò maritim yo, m t ap mete scanners ak kamera nan yo. Fwontyè yo, m t ap mete dwòn ak rada nan yo. Ok. Lè zòn minyè, forestyè pou stope piyaj ilegal k ap fèt nan peyi a. Wè, si j'étais le président. Men m pa prezidan, e pa ke m gen foli prezidan non. Fò nou reve. M ap pataje sa yo pou si yon nèg ta rive prezidan, omwen l ka di, a, Doktè Lamour te pale de bagay sa yo, ban m wè si m te ka enplemante kèk nan yo. Mete sou sa m konnen deja. Kounye a gen anpil nan nou la k pral fache paske m pa mete non moun yo. Bon, m pa t ka met tout moun nan gouvènman an, m ka mete yon de twa gwoup moun. Se yon gouvènman ki gen 12 moun m ap bezwen wi. M ap bezwen 6 direktè jenero wi. M p ap bezwen tout bagay sa yo, tout bann 12 moun senpleman m bezwen nan gouvènman an. 12 moun, 12 minis. 12 minis. Bon, m gentan wè kiyès ki t ap responsab pati près la pou mwen. Bon, m pa konnen. M pa konnen si se nan mikwo verite m ta prale. Se mwen pèp la gen yon ti amou pou mwen, se sa yo, m pa konnen. Men m t ap fè yon vetting pou m konnen jounalis ki pa nan, ki pa nan, ki pa nan detwi peyi a, epi pou m wè si m te ka fòme yon bèl ekip jounalis. Ha! Nan domèn sekirite a tou, m t ap nasyonalize medya a, wi. M t ap, alò sa m pa mete l nan sa m te prepare, men li moute nan tèt mwen la, m t ap nasyonalize medya a. Lontan se Radyo Nasyonal e Metwopòl, Radyo Nasyonal e Tele Nasyonal ki bay bagay ofisyèl yo. Bagay bagay tout ba, m t ap regalize tout bagay radyo social media yo pou pwoteje entegrite, sekirite peyi a. Pa gen dezòd ankò. Peyi a gen moun toujou. Ban m ba nou yon egzanp. Chak kontenè ki ap antre oubyen ki ap sòti nan peyi a, y ap verifye elektwonikman. Pa gen kesyon de bagay manyèl ankò, gade ak je. Chak kontenè, antran ou sòtan, sera vérifié électroniquement. La contrebande cessera. P ap gen kontrebann ankò. La souveraineté reprendra vie. Pa gen kontrebann ankò. Lavi k pral gen nan peyi a la, sou prezidans mwen. Ah, fò di, fò di, viv, viv Doktè Lamour avèk ekip li a wi la. Wi. Setyèm bagay m ta pral fè se restore lajistis e kreye un tribunal national du peuple. M pa ka fè sistèm jistis ki la a konfyans. Yo tiye prezidan, yo kreye enpinite, yo anpil nan kòripsyon, m t ap seleksyone bon yo, epi m kreye yon tribinal nasyonal, paske san jistis, la sécurité n'est qu'un mirage. Ou pa ka gen sekirite san jistis. Jistis se nanm peyi a. Jistis se verite pou transparans. Donk, m t ap mete sou pye yon tribinal nasyonal di pèp ki t ap konpoze de 12 jij patriyòt ki gen konpetans, ki konn lwa, ki renmen peyi a, pou yo jije lè krim ekonomik. Fòk gen restitisyon sosyal. Jije krim ekonomik, lè asasina politik, tout moun ki tiye jij Dorvil, mèt Dorvil, prezidan Jovenel, tout politisyen ki enkli, videyo yo la, pawòl deklarasyon yo la. M t ap, nan diplomasi mwen, m t ap mande administrasyon Trump lan pou l deklasifye enfòmasyon yo ban mwen. M ba l enterè pa l, 50-50, m ba l enterè pa l, li ban m enterè pa l, epi m gen tout enfòmasyon yo, m bay peyi a jistis, sa k gen la? Sa m pa ka fè a la? M gade blan an nan zye, paske kisa yo konnen m pa konnen. Yo fè etid yo, m fè etid. Yo gen AA degre, m gen AA degre. Yo gen bachelor degre, m gen bachelor degre. Ok? Yo gen metriz, m fè metriz mwen tou. Yo gen doktora, m fè doktora m tou. M ka gade yo nan zye e m gen san Desalin k ap koule nan san m ki te bat yo. M gen yon avantaj. Donk, lè nou fè bagay sa yo, donk, li enpòtan pou nou fè tribinal nasyonal di pèp la, ok, ki pou jije lè krim ekonomik, lè asasina politik e lè trayizon nasyonal. Gen twòp nèg ki trayi peyi sa. Tout moun k ap siyen kontra pou mèsenè antre nan peyi a. Trayizon nasyonal. Zansèt yo te di dan no wan pwen de trèt. Depi w trayi peyi a fò w mouri. Pèn de mò pou ou menm. Donk lame de Desalin ora la responsabilite d'exécuter ces ordres sans délai. Pa gen manti nan sa. Ou konn poukisa? C'est ainsi que la peur changera de camp. Fò lapè chanje kan. E pa moun debyen yo k pou ap pè, se bandi k pou pè. Se moun k ap vòlè k dwe pè. E pa moun ki respekte lalwa yo. Zam k ap nan men lame avèk lapolis yo, se pou moun ki fè sa k pa bon. Pou moun ki fè bon bagay yo, se pou onore yo. Se pou onore yo. Koupab yo, se pou yo tranble. Kriminèl yo, se pou yo kache. E se pou pèp la mache lib. Se pou timoun yo jwe san krent. Se pou mache ouvè san pwoblèm. Se pou moun ap mache nan lari a 3 zè di maten pou yo pa bezwen pè. Se pou Ayisyen fyè pou yo antre nan peyi yo san eskòt. Lame de Desalin ne sera pas une force d'oppression, mais une force de restauration. Fò n restore fyè istwa nou. Lame de Desalin. E nan lame de Desalin ki ap vin tounen le bouclier du peuple, l'âme de notre liberté restaurée. Uityèm bagay ke m t ap fè, se kreye yon kad legal ak moral pou nou gen yon peyi ki renove, inove nan 50 lane k pral vini la. M gentan prepare yon pwojè vizyon pou 50 lane, 2075. Nouvo Ayiti leve, ini, yon bon ekip, avèk espwa, nou rebati peyi nou. M gentan prepare yon pwojè 50 lane pou peyi a. Donk m t ap soumèt li avèk ekip la pou yo travay sou li, pou yo finalize li. Donk nou pral kreye yon kad legal e moral pou enplemante vizyon ke nou gen pou peyi a pou 50 lane. Donk m gentan ekri yon pwojè de lwa a ekip mwen. Mwen sèvi avèk konstitisyon 1805 lan, 20 me 1805 lan pou ekri pwojè de lwa a. M t ap soumèt li avèk ekip la e pou yo analize li. E konsa, nou va gen yon dokiman ki gen yon kad legal e moral istorik baze sou ideyal desalinyen an, desalinyèn nan pou nou kapab gen yon lòt peyi. Yon peyi pa gen de batistè. Premye batistè a se 20 me 1805, fò nou sèvi ak batistè nou. N ap modènize sa ke nou vle modènize, men nou pa ka voye batistè nou sou kote. Pa gen kesyon 7 fevriye ankò pou mwen, se premye janvye. Restore fyè istwa nou. Donk si ou kwè ke, si ou kwè ke Ayiti pe redevni fyè, si ou kwè ke le sang de Dessalines ap koule nan venn nou ankò, rejwenn mouvman de renesans sa. Ansanm, faisons renaître l'armée de Dessalines. Restaurons la sécurité, la justice et la dignité du peuple haïtien. Paske yon peyi san sekirite, se yon pèp san avni. Se te Doktè Frantz Lamour. Si j'étais le président, m t ap retabli sekirite nan peyi a avèk bagay sa yo m sot di a, avèk kèk lòt bagay ankò ke m pa ka di. Epi yo pa kòmanse ap bare m. Mezanmi m pa kandida vre non. M ap pataje lide m. Wè. M ekri liv pou nou. Alright. M ekri liv pou nou. Ay liv sou la famille, l'école du mari, l'école de l'épouse, l'école de l'épouse, le cahier d'exercice, ainsi de suite, an anglè e an fransè. M ekri liv sa sou Ayiti, Je rêve d'une meilleure Haïti, une révolution pour le changement, pou defini politik mwen yo. Nou pa ka fè yon peyi si nou pa ka li. Ou pa ka chanje yon peyi si yon pèp pa vle li mezanmi. Men politikman, e pa bagay ki kache yo ye. Yon nèg pa ka di ou pral devlope yon peyi ou pa gen plan. Men yo papa, li liv mwen an, Je rêve d'une meilleure Haïti pou wè pwojè m genyen yo. M gen yon lòt diplomat ke m leve ansanm avèk li, zanmi m li ye, nou grandi ansanm. Se li menm tou m mete nan kan diplomatik, nan ekip diplomatik mwen an, men m pa ka site non li. Bon zanmi mwen, nou leve ansanm. Òm serye, de karaktè, ki gen konesans, ki gen konpetans, ki se yon doktè menm jan avèk mwen. Donk, peyi a pral chanje. A la pwochèn, mèsi bokou.